Salut, bonsoir, bonsoir. Carly, Hélène, Casa Vodou lan emisyon Vodou Lakay. Mwen kriye yon voye yon gwo kout chapo nou di abobo, afoutayi bilolo. Nou di tout moun ki toujou gade nou, nou di mèsi, tout moun ki toujou gade emisyon yo, tout moun ki fanatik Radyo Danbala, ki tande emisyon lan Radyo Danbala FM 89.9, nou di mèsi pou tout moun ki achte liv lan, lan lulu.com, nou di mèsi. E pou tout moun ki toujou pataje videyo yo, nou di mèsi tou. Abobo Hélène! Abobo, abobo nan lakou a, kòman nou ye? Nou di afoutayi awochèn agwo bilolo pou tout moun k ap tande emisyon nou ki se emisyon Vodou Lakay. Nou mande pou tout moun patisipe tou nan emisyon Radyo Danbala yo. Nou konnen depi l fè 8 è nou manbo Elèn ki fè emisyon Chita Tande. 8 è nan maten pou 10 è nan maten. Nou genyen priyè lwa yo ki fèt a midi tapan sou antèn Radyo Danbala. Nou genyen Ayi Vodou ki fèt a 4 è pou 6 è nan antèn radyo a. Nou di tout moun abobo, afoutayi, awochèn, ago, bilolo pou tout moun ki nan lakou yo. Epi pandan n ap pote emisyon pa w la pou ou, ki se Vodou Lakay jodi a, nou pral pale de diferans ki genyen ant lwa epi gad. M sonje nou te fè yon emisyon konsa deja, nou te pale de gad, e se te nan epòk desanm nou te fè emisyon sa a, nou te di nan ki lè moun yo konn al pran gad, nan ki lè moun yo al pran pwen, nou konnen Simbi Andezo se youn nan espri ki gen responsablite ki bay moun gad anndan lakou yo. Men gen diferan tip de gad. Gen moun ki gen gad Simbi Makaya, gen moun ki gen gad Anminan, gen moun ki gen gad Sanprèl sou li, gen moun ki gen gad Bizango sou li, gen moun ki gen gad Sèkèy tou sou li, tou depan avèk kisa yo fè gad la. Gen moun ki vin gen gad sou li alaswit yon maladi li fin genyen, epi ou mete yon arèt sou li ki se yon gad. Yon arèt ki vin yon gad, li gen avèk bagay li monte. Si yo monte gad la pou yon ti chodyè 3 pye, oubyen yo monte gad la nan yon ti sèkèy, moun nan vin gon gad sèkèy. Li gen dwa gen yon gad bizango tou, se nan ti chodyè 3 pye yo fè li, konnen gad la, li pral genyen tè kafou, tè simityè, li gen tè mache, li gen yon pil bagay ladan l ki konbine, ki vin fè, gen moun ki genyen gad kafou tou sou li, ki gen gad simityè sou li. Otomatikman yo monte yon gad konsa pou moun nan, rapidman depi moun ap mache nan lari li fè yon move rankont, gad sa toujou monte l tankou yon espri. E gen gad tou moun nan gen ki tèlman vin familye avèk kò moun nan, nan monte sou li tanzantan, li vin yon espri. Nenpòt pwoblèm li genyen, se li menm ki monte sou li. Men gad yo, yo aji trè diferan pa rapò avèk yon lwa. Yon gad pa monte sou moun pou l pale. Non. Gad pa konn monte sou moun pou l pale. Nan reyaksyon gad la lè l monte, li vini avèk fòs li pou pwoteksyon, men li toujou trè trè brital tou paske yo mete l pou l pwoteje moun nan. Yon badigad pa janm ri. Yon badigad pa janm gen tan pou l vin pale, se fè travay li epi kontwole sa l ap fè a. Nou wè tou, menm diferans ki fèt nan espri rada yo, espri rada yo lè yo vini, yo pale, espri zandò yo lè yo vini, yo pa gen tan pou vin pale avè w. Se sa fè, Se sa ou mande yo pou yo fè, yo fè l, epi yo ale. Paske yo menm yo pa la pou pale, ni mande w kòman w te ye, e yo te wè tèl, entèl, tèl, tèl bagay pou te fè. Se brav ki gen tan pou l vin fè sa, kouzen ki gen tan pou l vin fè bagay sa, papa ou pot misyon, ti jan k antre nan tout pwogram moun ki vin fè bagay konsa. Apre sa, yo menm yo pa gen tan pou fè sa, paske ou rele yo, yo gen tan pa menm ka deplase kite demanbre a. Paske se don bitasyon an, fòk yo siveye pitit an pitit. Yo gen tan pa menm gen tan pou yo rete asiste pil pakèt bagay w ap fè a. Se pa fè, fòk ou chante anpil pou yon lwa zandò vini. Lè lwa zandò a resi vini an, se ba li sa w ba li kòm ofrand la, pou l fè l, epi pou l ale. Se konsa lwa zandò yo, yo sèvi, paske yo pa gen tan nan demagoji ni rantre nan biznis moun, epi se espri a egzekisyon, yo pa gen tan pou bay sa si w te wè entèl, si w te sesi, yo pa gen tan pou bay sa kijan w te wè m te dòmi, si entèl te fè m mal, o si se yon fanm oubyen se yon gason, yo pa gen tan pou bay konsa. Bon, lè fini tou jan yo vini an tou, espri zandò yo, ou pa, yo pa gen tan pou bay. Ou pa vin pale avèk yo tou. Yo deja montre w yo pa pale avè w. Ou wè espri zandò yo, n ap voye je nou gade, Lè espri zandò yo vini, menm lè w ba yo manje, ou vini, w ba yo manje, yo vini, yo vin manje, sa ki enterese yo, se nan konbyen dat w ap ba yo manje ankò. Yup. Se sa sèlman yo fè. Paske yo tèlman konnen yo pa manje chak jou, yo pa manje chak ane, yo gon nonb de tan pou yo manje, sa ki enpòtan pou yo. Yo konnen se wòl yo pou yo ret nan pye bwa a, se wòl yo pou yo vòme nan lakou a, se wòl yo pou yo siveye pitit an pitit, se wòl yo tou nenpòt kote pwoblèm nan pral rive pou pitit la pou yo entèvni paske yo te don, don bitasyon pa deplase nenpòt fason. Non sèlman yo bay egzekisyon, e se wòl yo tou pou yo dispatch tout lòt espri yo, di, men tèl pitit pral gen tèl pwoblèm, ou sipoze kouri ale pou al pote sekou pou tèl pitit. Se e wòl yo, paske yo menm, e kankou, yo se bòs la, epi tout rès moun yo, se anplwaye yo. Epi nou voye je nou gade, nou wè bòn yo ki gen nan lakou a, ki parèt trè diferan avèk fason jan yo fè espri rada yo. Yon gad, moun nan gen dwa ansent, suivan nan zòn kote li ye a, li pèsekite nan gwosès li. Gen dwa gen lougawou ki nan zòn nan, paske lougawou manje timoun depi nan vant. Lougawou ineptize moun nan ki ansent la, li kòmanse fè l ap bay san. Sitou de nonb de tan moun nan genyen depi l ansent la, kounye la, suivan rèv li, avèk ki manifestasyon k ap fèt sou do tòl lakay li. A lougawou a tèlman se yon gwo dyab li ye, lougawou ka fann ou beton, li gade w anndan kay la pou li inoptize yon timoun anndan kay la. Lougawou a se yon gwo gwo dyab li ye. On lougawou tou, ou gen dwa mete yon travay sou do kay ou, lougawou a manniganse tout jan, li voye moun vin leve l, li monte li leve l, men gen travay tou ou fè pou lougawou a, depi l monte sou do kay la, li gate. Se sa k fè nou wè vodou li natirèl. Nan rezon ki fè nou di vodou natirèl la, si ou monte yon pèlen pou yon lougawou pa egzanp, Ou monte yon pèlen pou lougawou a, ou ale nan simetyè, ou pran yon wòch simetyè, yon bagay ki natirèl, ou nan nati la. Li nan nati la. Ou pa bezwen fè yon pakèt grimas. Pou monte yon pèlen pou yon lougawou, ou wè ou gen egwi, ou genyen graj, ou genyen sèl, ou gen yon wòch simetyè. E pa anyen sa. Zoranj si. Bagay tout moun sèvi ladan l tout la sèl jounen. Pa gen anyen ki syantifik ladan l, son bagay ki natirèl ke nou tout nou sèvi chak jou. Ou dispoze l sou do kay la avèk sa w ap di a, paske vodou a se pawòl. Se sa w pral di a ki pral rekòmande l kòm yon pyèj pou lougawou a. Lè w fin dispoze li, graj ou dispoze, ou mete sa w ap di yo, ou di sa w ap di, paske sa w ap di a li k non lougawou a, e li k pral fè lougawou a pran nan pyèj la tou. Lè lougawou a sot kote l soti, l ap vin banbile. Li pa t janm konnen si zo manman l ak zo papa l te tou la apre tann li annik vole l antre nan granmoun nan. Rantre l antre a, li tou jwenn sa l te bezwen an sou do l, paske wòch la ki kòmande avèk kondisyon pran devan bawon k vin la a, depi l monte sou la, l ap pran kout wòch la kanmenm. E pa mwen k ap ba li l. Nan men moun mwen t al prete wòch la nan simityè a, a frenk li kout wòch la sou do kay la. Al mouri pouri. Al mouri lakay ou. Ou tou de lougawou, ou tou de lougawou, e w ap woule sou do kay la pou tonbe, ou pral sèmante tou pa gen dwa janm tounen la. Paske w jwenn a zo grann ou. Ou pare yon pyèj pou yon lougawou ankò, ou fè l avèk yon nas yo konn kenbe pwason. Ou chache nas la, ou pran mòso zoranj si a, yon bout bwa pen, epi ou chache 7 egwi. Menm lougawou sa ankò, ou monte nas la avèk li, yon kiyè, yon fouchèt, yon kouto, ki depoze sou tèt kabann, kote ou konnen lougawou a ka desann nan, timoun nan dispoze. Depi gen rantre. Menm lougawou sa ki vole k tonbe la tout egwi kan pike l. Natirèl. Ou pran foufou a ki son bèt ki sot nan lanmè nou manje l nou ranje pèlen avèk menm foufou a. E pa foufou pwason an ki danjre an tou yo di right? Menm foufou a ou monte pèlen avèk li pou lougawou a. On grenn zo foufou a pike lougawou a al mouri lakay ou. Sa vle di menm ba nou on ba savon ankò gate on lougawou. Yon sitwon w ap sèvi avèk li, yon tonik èfil, li gate yon lougawou. E gen tout jan, gen tout pyèj. Gen tout pyèj, gen tout fason pou ranje pou lougawou a. Se nan sans sa a, vodou vin pwoteje e sèvi. Paske pandan blan franse te vin avèk le lougawou anndan peyi a, yo t ap manje pitit moun, Yo te konn ap fè nou pase mizè, yo kuit nou nan chodyè, yo manje nou tou. Yo te sèvi avèk nou tout jan pou yo te elimine nou. Ki sa k pase? Avèk menm bagay ki nan nati yo la, avèk menm espri yo nou genyen, avèk pouvwa espri yo genyen, ki rekòmande yon moun kòm yon saj, kòm yon chwazi, li di w, men tèl bagay ou dwe fè pou yon timoun lougawou inoptize. E gen pyebwa ou gen lakay ou, avèk 3 fèy ladan li, ou trete lougawou a. An nou pran pye bale, pa egzanp. Yon pye bale, yon grenn digo, yon tèt aransèl, se menm non li genyen avèk lougawou a. Ou bezwen bale a, ou bezwen digo a, ou bezwen aransèl la, ou bezwen sitwon, ou bezwen dlo lamè. Avèk l ou fè travay la pou lougawou a, epi timoun nan trete. Sa k pase? Ou ka de lougawou a la a beny nan wi. Ou de lougawou, lougawou a rès beny timoun nan bèyè. E gon pye ki rele pa janbe sa a. Se pa sèl pa janbe. An nou pran sèd tou. Tout sa yo se travay pou lougawou. E gen jan tou timoun nan, ou pa t gentan travay pou lougawou manje l, avèk sa k sot nan kò timoun nan, ou ranje l. Menm si 200 lougawou manje l, toule 200 lougawou yo ap mouri. Tout sa, nou wè kisa vodou fè? Pwoteje. Sa vle vodou a li elastik, li trè trè laj. Se tout sa w manyen avèk konsepsyon mistik, paske pa bliye vodou se le mistè. Epi se sa la ki gen la spirityalite, se sa w kwè a. Se kwayans ou ki spirityalite, se pa sa la relijyon pote ba ou. Paske relijyon se sa yo fòse w pran. Yo mete l nan tèt ou chak jou, yo fè w viv avèk li. Pa bliye vodou a se egregwa. Se sa w fòme a. Se jan w panse l la. Se jan w di l la. Avèk jan w viv avèk li. Epi kounye a vodou egziste. Vodou nan ou. Ou vin pa ka renonse avèk li, avèk sa w di. Paske se yon fòm de vi ou viv an vodou. Ou manje an vodou. Imajine w byen, vodouyizan ki vin fè zak malonèt nan vodou a, nou rele yo Chalatan. Dyèg. Nou se dyèg. Chat. Ki pran avèk dyèg ki nan legliz yo. K ap fè zak malonèt yo. Ki son bann vòlè je chèch ki rantre vin fè zak malonèt. Chat. Madanm yo la, yo fè yon sèl pitit. Men madanm frè a ki anndan an, li fè 5 pitit, 3 pou yo, 2 pou mari a. Donk yo mechan. Pandan se tan, kou gon ti pwoblèm, ki moun yo vin mande konsèy? Pastè a. Lè fini kisa pastè fè? Moun sa yo mete tout pastè nan tout vi prive yo. Pastè e Bondye. Lè fini kisa pastè a fè? Li di w, ou dwe kite salopri a paske Bondye ap prepare yon plas, yon nèg pou anwo. Kounye a l chache yon nèg li toufouni anndan legliz la. Non, li l ap prepare yon nèg pou anwo, kounye a l pral manje w pa anba nèt. Tout tan nèg la tout tan w poko al anlè. E ou pral mande, pastè ap la pou l defann ou. Tout tan li gen yon ti kote an kachimini pou l regle aktivite paske fòk ou vin lave pou pastè a, fòk ou vin fè manje ou pa nan pastè paske nou renmen fè tyoul e sanwont nou ye. Fò nou vin deplimen anndan kay pastè a, pandan pastè a n ap fè manje pou pastè a, li ba nou yon tap bò dèyè nou epi l tou fè wout kabann nan avè nou paske madan pastè pa la. Paske madan pastè al nan biznis li. Madan pastè, madan pastè fè pastè konfyans avèk fidèl li. Avèk fidèl li. Fò l al fè biznis li. Sa vle di nou toujou ap fè aktivite tèt kòk, bouda pentad. Vodou a li menm, gangan ki genyen 4, 5, 6 fanm nan, li deklare ke 4, 5 fanm se madanm li. Tout moun konnen l. E son rityèl ki soti depi an Afrik. Yo abitye avè l, yo asepte l. Yo konnen ongan gen 4, 5 fanm. Tout moun konnen ke 4, 5 moun sa yo se madan ongan. Men pastè a marye pou l fè vi l avèk yon sèl moun. Men li gen 200 fidèl anndan an, l ap djonpe avèk tout nèt. Epi gon lòt derespektan nou fè ankò. Men fon, ban m di nou yon ti pawòl moun pwotestan sa. Gen de lè m chache jan pou m pa pale avè nou, men gen de lè m vin sou nou. Nou tèlman nou kite tras nou e kalmason nou ye, nou kite glis nou. Nou tèlman sanwont anndan relijyon, gon yon seri de zak malonèt nou fè, m pa menm konprann yo. Nou pran timoun nan e nou k pèdi l, nou bwè kola l. Kòm pastè. Kisa nou fè? Nou chache yon enpav a yon valpa anndan legliz la. Nou lage l nan pasaj. Nou la lage l nan lestomak li. Non sèlman sa, nou marye l deyò legliz la paske nou di l te nan fònikasyon. Ki moun ki pèdi l? Nou menm. E premye pitit li pral fè a, l pa pou mari l paske nou marye l tou gwòs. Nou konnen l gwòs. Nou mechan. Imajine w byen pou pa wont pou son pastè ou gwòs 14 òfelina. Òfelen ki pa gen ni manman, ni papa. Pou nou ka manje yo byen, nou ouvè yon lekòl òfelina, epi kounye a n ap dope timoun yo. Yo fè sa anpil an Ayiti. Nou moleste yo. Li grav. Antoulèka, an nou retounen sou. Lè m ap voye je m gade, nou tèlman fè twòp bagay, menm si m pa ta anvi pale de nou, Epi mwen rive sou nou. Fò n fè yon koub kanmenm, paske gon bagay nou fè ki nève moun. Se sa k pwoblèm mwen an. Epi yo pran nou pou bon moun. Yo panse yo se bon moun tou. Ou konnen depi yo di yo se pwotestan, tankou m ta di w, se yon Dye yo ye. Oh, m se yon pwotestan. Paske lè moun nan, oh, m se yon kretyen. Depi la kiyèl, ou se yon kretyen, ou gen de pye, de ponyèt avèk yon tèt de grenn je menm jan avè m. Mwen m gen lè m gen kèk ke. Lè w di m sa, se yon cheval mwen ye? M gen ke. Ou se yon kretyen, mwen menm sa yon bourik mwen ye, ou gen yon bra ke nan dèyè m. Kèk chemye. Nou pa gen okenn sans. Bon, m ap di nou tèlman fè bagay kounye a nou vin demaske tout moun wè nou. Wè mo kretyen, chak kou nou di l, moun anvi jape. Paske moun yo fatige avèk konpòtman nou, tanperaman nou, jan nou fè yo. Epi zye moun ap ouvè tou. Tout moun wè nou, bon nou vin pa gen okenn sans. Yon gad, pou monte yon gad pou yon moun, otomatikman yon ougan sitou pou ougan makaya ki nan bitasyon an, li konnen depi l fè travay pou ou, li dwe met arèt sou ou. E m te di nou sa avan, mwen menm lakay mwen, depi nou fè trètman pou yon moun, trètman ou fin fè, ou pèdi gad la, tounen al jwenn li anba peristil la. Nenpòt kote ou ye, ou nan nò, ou nan sid, ou nan lès, ou nan lwès, ou pèdi gad la, tounen, w ap jwenn li anba peristil la. Wi, se konsa papa m te konn monte gad sou nou. E gad li te konn met sou moun nan, depi w angaje, gad la monte w. E te gad li te ye, e pa t jandam? Gad, e pa t jandam non. Ni li pa t janm polis nasyonal. Non, te gad. Li te gad. Li te konn ap fè travay li. Lè l mete gad sou ou, li mete yon pwoteksyon sou ou. Tande, lè l pèdi, ou jwenn li anba peristil an. E konsa, lakay nou sèvi. E lè m mete yon gad sou ou, afè moun k ap fè ti grimas, ti tenten, ti zonbi, ti mò, ti bagay plim poul nan ran nou. On moun ou travay pou li alaswit yon frap li fin pran, pou klotire travay la, ou sipoze mete gad sou li. Apre ou fin met gad sou li, gad la, ou gen bagay pou ba l manje, sitou avèk sa ou monte gad la. Paske tout gad yo pa manje menm bagay. Tout gad pa resevwa menm jan. Gen gad la, se gad sèkèy li ye, fòk ou konn nan kisa pou resevwa l. Gen gad la tou, se nan asyèt ou ka ba l manje. Gen gad se nan kwi ou ka ba li manje paske chak gad yo gen yon bagay yo pran. E gen gad la tou, pandan w ap reprezante manje la, fò bwa pen pike ladan l. Gen de gad la ou fè manje a fòl gen kanèl ladanl. Gen gad wap fè fòk li gen poud. Dènye pilon poud makaya a fò metel nan manje a. Pou moun nan manje. Gen gad anminan. E gen gad ki se gad anminan yo monte gad anminan. Gen gad ki se gad pilon. Gen gad tou se nan ponyèt yo ba ou. Gen gad ki se gad pou anndan. Nenpòt pwazon yo ba ou. W ap rann li. Lè fini tou lè moun nan gen gad sou li, sitou lè moun nan gen gad la sou li nan bra l, depi yon bagay pral rive li. Ponyèt la di l, li pral pran frap, li monte, li tranble. E gen gad tou moun nan gen, si w kite l ba w kle kou a ponyèt sa, ou tou la. Ou pral jwenn de jounen wi. E si w kite gen gad moun nan gen l monte l, l ap gonfle w anpil. Anpil. W ap pran anpil baton. E si w pran baton nan men gad la ou merite l. Li tou kraze w e ou k chache l, li tou deplimen w, li fin avè w, al mouri. E pa li menm ki chache l e ou ki merde l. Li tou fini avè w paske w merite l. Ya, paske mwen menm mwen wè anpil istwa konsa, m sonje te gen yon demwazèl ki t al nan mache Leyogàn k al achte yon pwason. Li te gen, li bay pri pou pwason an, machann nan ba li l. Kounye a menm lè l ap vire, madanm nan di l, li pa t ba li pwason an, se vòlè li vòlè pwason an. Epi fi a ba li yon kou. Humm. Vire l vire a, li tou pran fi a epi gad la tou pran l tou. Paske se yon bagay yo te met sou li menm pou moun pa frape l, pou l pa pran kou nan men moun. Li demonte l manzè wi. Li deplimen l nèt. Li te demonte l, li kraze l fen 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 fen. Li pase l nan paswa. Lapolis vini. Li bat lapolis. Lapolis vini, li bat lapolis, li kraze fi a, li woule l nan labou, li kraze vit machin, li kraze tout moun ki te sou kote l, mache kraze, pwason pran nan labou, pwason fè labouyi, tout moun vole. Pou ti fi a, pou gad la desann sou li, pou yo rive pran l, pou yo mennen l al lopital, yo al chache paran l jis Bosan. Pandansetan l ap fin avèk fi a wi. San nan zòrèy, san nan bouch, san nan nen, deplimen ponyèt kase, pye kase, li kraze l plat nèt, plat! Gras a mizèrikòd, epi papa annik sot kote l soti, l pran yon bokit dlo, l vide l sou li, blip, li vide atè. Men kote gad la desann sou li. E sa k fè nou wè nan lakou, kote ki te genyen gad avèk prensip moun ki te oungan makaya nan lakou yo, nou wè timoun. yo fè travay pou yo anvan yo fèt nan vant yo, timoun nan tou vin gen yon gad sou li, souvan fwa lè gad la ap egzèse sou timoun nan, li kriye anpil. Depi w wè timoun nan ap pede kriye, yo vide dlo sou li. Depi w wè timoun nan dòmi. Yeah, paske granmoun andeyò lontan pa t konn fè pitit yo lage l konsa. Lè desanm, tout timoun ki te ret lavil, paran yo te bay yo nan gade lavil. Sa lontan. Lontan. Yo oblije retounen nan bitasyon yo, paske fò yo al benyen. Fò yo al bay gad yo manje, paske timoun nan gen yon gad de pwoteksyon sou li. Si se pa sa, li tèlman bay pwoblèm lakay ou a, sa w pran nan men l se pa w, ou oblije retounen al nan bitasyon an. Timoun nan ap malad, li fou nan men w, vant fè mal, lafyèv, l ap dechire kò l, timoun ap depale nan dòmi, timoun nan dekontwole nan men w, fòk ou mennen l al nan bitasyon l. E yè pafwa paran an tèlman konn kisa k sou pitit li, li ba ou li di w depi w wè l fè sa. Vakans desanm rive, li sot lekòl, mennen pitit li ba li. E genyen tou ki mache ki vin pran timoun nan. Paske yo gen gad sou yo, ki se gad de pwoteksyon, gad pou lougawou pa manje yo, gad pou blan ki te konn ap fè mèt minwi, ranmase moun nan lari a nan oto minwi. Paske, fò m di nou sa, gen moun ki gen gad de pwoteksyon sou yo, gen moun ki gen espri lakay yo sou yo. Pran espri avèk tout gad la, moun nan tèlman vin kore, Gon seri de grimas lè w regle l pou w elimine moun nan, w ap jwenn wi. Paske m sonje manman m te gen 16 an, manman m t ap travay yon kote Senma, lakay yon madanm ki rele madan Flerina. M sonje l rele l, yo te rele l Jan paske se jan manman m siyen. Moun yo gon kote yo te mennen manman m ap travay, manman m di li fè yo fè 2 semèn y ap fouye yon twou nan papòt chanm li an. Oh oh! Y ap fouye yon twou nan papòt chanm li an. Men moun yo te gen restoran. Li di w chak samdi yo tiye 8 kochon. Pou yo tiye 8 kochon, kochon sale, kochon ap fè soupoudre, griyo ap fèt, restoran ap mache 24 sou 24. Te gen yon pil jèn medam ki te ansanm avèk yo. Ou konnen nèg la t ap fouye twou a. Se pou l te ka pran manman m pou l vin antere l, pou l fè l fè gad boutik li a. Ala frekan. Li te konn. Pou l fè gad li a. Kounye a manman m kouche, pandan manman m ap dòmi, li gon lwa k pran l nan dòmi, l ap chante yon chante nan dòmi. Li leve, avèk konesans li, l ap goumen avèk chante a, lè l gade l wè mesye a kanpe devan pòt li a yon katyapika pye l sou pwent kabann li. Ha! What? Gen moun ki pa pati kite lwa yo dèyè. Gen moun ki pa voye pitit yo deyò tou, konprann ou ka fè yo nenpòt bagay. Lontan, lakou a te tèlman respekte, espri yo te vivan, paran yo te mete sou pitit yo tou, ou pa t ka fè pitit yo nenpòt bagay. Se sa k fè vin gen ribanbèl jodi a nan peyi a koz de pwotestan ki retire kwayans lakou, li di nan demanbre pa gen anyen, se ladann mwen te ye. Èske nou wè se menm bagay lè nou rankontre a Jezi pèpè a? Li pa ka menm bagay paske nou rankontre avèk yon pat kopyadò, yon Jezi sanwont ki pa gen ankenn sans, avèk yon pil nen frèt ki antre nan relijyon vin kraze vodou, paske n ap travay o detriman blan. Pou destriksyon. Y ap travay pou detwi peyi yo. Se sa n ap regle o detriman blan an ki voye nou pou nou vin kraze peyi nou, li dekontwole nou, nou se yon pil depòte anndan peyi a, nou pa gen ankenn sans. E nan chante sa mwen m tap chante a, li di w li te toujou tande mesye a kap di, atansyon Jan kite pitit moun an repo mwen di w non! Kiyès ki konn ap di sa? Madanm nan ki te toujou konn ap di sa. E manman m te toujou konn tande l ap di l. Men li te gentan di madanm nan. Men l pa t menm konnen. Li te di lè manman w pa konnen sa l ap di. Li pa konnen. Men li te gentan di madanm nan, pou travay manman m kouraj li, pou fòs li, pou jan l ap manage bagay la, l ap pran l pou l touye l, pou l fè l fè zonbi e Ou konnen e li ki te fè l. Restoran an, paske nan granmoun nan li te soti. Enben, lè manman m leve l gen konesans li, li di, li fè malèt li, li di peye l li pral lakay li. N ap tande sa m ap di nou an? Li di peye l li pral lakay li. Li nan sizè diswa nan Senmak. E lontan, moun pa t konn mache nan nwit nan 7, 8 è diswa. Fò w te granmoun anpil pou w mache nan nwit. Kounyela, yo ba l lajan l, li pran malèt li, li pran machin. L ale Pòtoprens. Li pran machin pou l al Leyogàn, lè li rive nan Bienvenue li jwenn grann li avèk yon lwa nan tèt li ki se yon lwa moudong ki mèt bitasyon lakay yo a, ki se don bitasyon an k ap tann li mennen l rantre nan bitasyon. Sa vle di lwa a te tèlman gentan konnen kisa k prepare pou li, l al chache pitit la kote li a, li mennen l tounen lakay. Sa vle di, jan w sot ap di talè an, lwa zandò yo ki lan bitasyon an ki pa deplase, yo di, ok, pitit sa pral gen tèl pwoblèm, mwen voye w al eskòte l. Mwen menm mwen pral tann li. M pral tann li. Dayè, lwa Moudong nan, s on lwa zandò. Pa bliye ke Isayi Moudong, ki zandò a, li menm, ki manje kabrit, epi senbòl li se yon chen li ye. E menm lwa Moudong sa ki tèlman fè anpil aktivite anndan bitasyon lakay mwen, m gen tonton mwen ki se Dyeve ki te tèlman bezwen wè bann 100 manman, li pa t janm dòmi. Li pran tout wout li pou l ka wè bann 100 manman. E li gen dat nan lè ke bann 100 manman konn rantre nan Leyogàn, li kòmanse mache de lè sa a pou l ka wè bann 100 manman an. E bann 100 manman lontan se te bon bann li te ye, se pa menm jan a prèl ki gen kounye a nan vodou yo ki, nou ta dwe 100 prèl, men yo rele nou a prèl, paske nou pa gen prèl. Sa n ap fè yo pa aktivite sosyete sekrèt. Nou vann aktivite sosyete sekrèt, kounye a se bann nou gen pou n al manje bèf kay lòt oungan, nou fè rara. Lè te gen sosyete sekrèt, se te di m ap vin vizite w, se laye a toutrèl ki desann devan pòt ou, se sèkèy ki desann toutrèl sot ladan. Mwen menm lakay mwen, Papa m, gen travay li konn ap fè pou moun, li entèpele sosyete konvre oubyen bizango yo vann ou ap vin trete w, se toutrèl ki desann nan lakou lakay mwen. Mwen wè l. Abobo a fout ayi pou lwa yo. E abobo tou a ochènago pou tout moun ki respekte moun yo ye etanke moun ki leve nan bitasyon. E m kwè sè m mi an valè. E moun ki leve nan bitasyon ki toujou kwè nan, ki toujou. M ap toujou kwè paske mwen te leve, mwen jwenn yon prensip lakou kote m te gen yon moun ki t ap sèvi lwa avèk respè. E papa m pa t janm pati, li pa t janm pati kite lwa l dèyè. Lè l pati, li pati ak tout lwa l. Lè w rele papit, li reponn ou, lwa l reponn li. E si w pa gen yon plan pou li, m regrèt sa, w ap dezyèm. L ap rantre lakay li. E lè l soti, li soti a lwa l. Pase lè l ap soti, li soti an granmoun. Li soti an granmoun. Anvan l deplase, l mande mèt li Èske m ka ale? Si l ka soti. E menm lè w mennen yon maladi lakay li, li fè tès sou maladi a, l al kouche pou lwa l di l si l ka trete maladi sa. E menm si w ba l defi, ou di l li pa ka trete maladi a, si l trete l, w ap frape l, li trete l epi l mete w chita. L ap tann ou. Paske anvan l reponn li, fò lwa l di l wi, fò w trete maladi sa. Lè l fin di sa, l kanpe, l chante 11 patou. E konsa lakay pa m, lakou la, e sa k fè m pa ka dekwat. Gen anpil fwa, ason an, pa bliye m se yon asogwe. Men lè m ap regle aktivite lwa a, m pran ason an, m mete l yon kote, m met zago m atè pou m regle travay lwa a, paske m kwè sè m mi anval. Met zago nou atè. Zago nou toujou nan soulye. M sousini lade ladogwe san m sèsè m bolo vide. Paske m resevwa linisyasyon, mwen konn kisa k lwa a. E m rantre tou m lave men m byen pwòp, pou m bay lanmen avèk granmoun. Nou menm asogwe tèt bòchèt ki rantre nan vodou yo. Chalatan yo. Chalatan nen frèt. Chat mawon yo. Pat kopyadò ki rantre nan vodou, bann vap mennen ki rantre nan vodou, bann dlo mennen van pouse ki rantre nan vodou yo. Ki pa janm vle gade figi nou nan glas. A mwen tout aktivite m mande pou nou fè nou pa vle aksepte pou nou fè l la, pran yon ti konsyans. Poze tèt nou kesyon kisa n ap kite pou timoun k ap vini dèyè yo. Paske si yo pa t kite pou nou, nou pa t ap jwenn li. Jodi a pou n ap fè zak ladan l. Nou antre nou vin fè piyay, nou fè gagòt nan vodou. Manman nou si l te fè gagòt nan vodou li t ap gentan disparèt. Ou pa t ap jwenn li. Nou pa ta ka jodi a vin pale de li tou. Nou tèlman fè zak nou wè leta al tire nou lakay nou. Paske nou vòlè lajan moun, nou kase ponyèt moun, nou vyole moun, nou fè kadejak sou moun. Kadejak kòb. Ok, nou voye nou, li vin pòvre, li vin nou fè l kouche lakay nou, nou fè l poze lajan 50 mil dola, li kouve lajan pou l 200 mil dola, epi nou revi zak malonèt, nou elimine l, moun nan paran n gentan konn se lakay nou te vini, nou fin fè zak la, sa l fè, li voye moun vin pran nou tou, se gang nou ye, gang pran gang. Men si nou t ap fè travay lwa a nan prensip, sa pa t ap rive. Te m tounen di sa. Ekip sa ki antre anndan vodou pou vin fè sak malonèt yo, pa fè l sou non vodou. Ase, nou fè ase. Fon ti poze. Bay pitit lwa a chwazi ki nan lakou yo regle aktivite lwa a. Paske se pa tout moun lwa chwazi ki pou fè zak malonèt ladan l. Paske gen moun ki sensè nan lwa a. Gen moun ki gen konesans nan lwa tou. E gen moun tou k ap chèche konesans. Travay k ap fèt yo, pou tout moun ki pa inisye nan lwa yo, pou tout moun k ap jete dlo avèk lafwa, avèk respè dèske yo leve nan lakou, oubyen ki respekte moun yo ye, A chak fwa yo pran rezon pou yo pale, Nou menase yo. Nou fè yo pè pou yo pa pale paske nou san savwa tou yo rele nou asogwe. Asogwe. Lè yo rele nou asogwe a, se paske nou konn tout bagay oubyen nou son mèt, nou son chèf? M pa konprann. M toujou mande w, m toujou mande. Sa sa vle di? Oh, m son asogwe, ok. Ki mele m ou son asogwe? E tankou w di m ou son kretyen, e konsa m gade w wi. Lè w di w son asogwe. Stupid. Ki sa k te pase la? Pandan w son asogwe, ou pa ka rete kon dyòk sou yon ravèt. Ou wè m ka fè yon leson. Please! Asogwe de hell! Jan manman m te konn di. De ki lakyèl? Bann sanwont. Fò nou sispann fè sa. Kounye a vodou gen ase de nou. Nou tayèt. Jan Ayisyen yo di. Tayèt. Vodou tayèt. Avè nou. Li vin pa ka pran pwogram nou an. Fon ti chanje. Gade pou wè si m te ka chanje l. Yo pa ka bagay la nan san yo. Bon bagay nou fè la ki fè m sezi. Yo di m Nago mouri. Nago se te yon gason vre ki te gen yon radyo atè a la. Radyo Nago. Moun yo la ki te. Nou te konn fè emisyon nan radyo Nago. Nou t al fè emisyon nan radyo Nago ansanm avèk yon mesye ki te rele Jonasè. Ki te bon zanmi Nago. Nou tèlman mechan, Nago mouri li poko gen 3 mwa nou retire l nan dlo. Bon, men la m sezi a. Nan ki dlo nou tire l la? Nan yon kivèt dlo? Kote n te desounen l? Nan ki bawon nou desounen l? Yeah. Genlè kèk benywa yo t achte. Kòm lasirèn pede benyen nan pisin. Nan pisin. Ah, yè lè fin gon ke pwason. Men nou sanwont, je nou chèch. Bon, mwen di nou ti pawòl. Lasirèn pa ka benyen nan pisin. Pisin se dlo dous ki ladann. Lasirèn e nan dlo sale l rete. Duh, lanmè. Fò n pa fè sa. Nou pa dwe fè sa. Poukisa n ap fè bagay konsa? Wouch, m wont pou nou. Je nou chèch anpil, hein. Kiyè nap kite? Lè fini anvan nou rayi moun, pa gen moun ki di e nou k pi konnen. Men zak nap fè yo chak moun ap lè moun ap pote plent pou nou, bagay yo fè lèd, nou pa wont ditou. Oh m wont pou nou, bon m wont pou nou. Bon, gon dènye vèsyon m pran la, on moun kanzo nou ba l on sèl govi. Govi a nou ba li a, nou plen tè. Sou ki sou kisa l te kouche la? M gon moun la ki antre nou lave tèt li, nou ba l non vanyan. Yeah. Epi nou ba l nou ba l fè karantèn. Nou nou Li gen marenn, li gen parenn lè l fin lave tèt li. Bon, men bagay ki te pi grav la. Nou ba l marenn, nou ba l parenn. E nou si nou lave tèt moun, nou tou ranmase lwa pou li. Nou mechan anpil. Jan Elèn di an, nou pa konn gad figi nou nan glas ditou. Genlè tout glas lakay nou kraze. Frizè genlè pa travay, paske li pa gen glas. Twalèt bol lan genlè pa flanche. Li pa gen dlo ladan l. Lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe, nou pa gen yon kivèt nan lakay nou pou nou gade figi nou nan glas. Bagay sa n ap fè a, nou panse yo bèl. Lontan m sonje, se nan kivèt moun te konn gad televizyon. Kivèt dlo. Paske pa t gen televizyon. Solèy la reflechi sou li, yo wè pye bwa yo, yo wè lonbray k ap pase. Yo konn fè ti bagay avèk ti tonton. Yo fè ti fim yo, tout bagay sa. Bon, sa k fè nou pa al monte fim nan kivèt dlo? M ta re wè figi nou. Nou grav anpil, kankou blan, nou disgusting. Nou grav. Moun yo vin gen pwoblèm ansanm avèk nou paske nan tout rizib n ap fè yo tèlman vin konprann. Yo wè anba nou epi yo wè ke nou tou. Kounye a w vin ou pran moun ou al lave tèt nou. Yon bagay ki byen senp lave tèt. Senp. Kounye a nou di moun yo se 3 jou. Gen yon bann moun nou achte yon moso savon nou lave tèt yo. Lè fini nou ba yo moso savon lakay yo pou yo benyen fanmi yo. Kisa? Sa pi rèd. Sa w fè? Sa w fè? Yon mòso savon. Ou konn sa? Non. Sa fè vin sou le mache. Yon mòso savon avèk 7 kokoye wole lave tèt moun. Wouch! What? 7 ko, oh! Non, bon. I'm done. Bon, sa, m resi pa konn sa pou di. Nou bay moun yo mòso savon. Savon lave pou l al fè kisa? Lakay li a. Lave tèt li paske tèt li ki te sal. Li pa gen shampoo? Nou pa gen shampoo lakay nou? Nou pa itilize shampoo, gen savon. Oh, savon lave? Oh, ok. Enben, gon lè y ap pran shampoo, wi. Lè yo pa jwenn savon lave. Tank nou mechan. Epi n ap gad figi moun, n ap gade moun, epi je nou chèch. Moun nan vin mande nou pou n lave tèt nou, nou di, oh, e pa anpil bagay, yon sèl jou wi, men w ap bezwen tè simityè, sa pou l fè l? Genlè wè l pran gad lave tèt. Moun nan vin lave tèt nou lakay nou, nou chache yon mòso twal, nou koud li avèk twa koulè, n al nan simityè nou plen boutèy, plen tè ladann, nou remèt li, di l men tout lwa yo nou ba li yo. Li pa vin mande w pou ranmase lwa pou li, li vin lave tèt li. Poukisa moun nan lave tèt li? Paske l gen lwa nan tèt li ki se lwa bosal, lwa a pa pale paske lwa a pa kanzo. Mwen tèlman sezi, chalè ap monte genlè, chalè, tansyon m tou monte pandan m ap ri a, m tèlman nève. Lave tèt se yon peryòd daprantisaj ki nan vodou a. Se premye peryòd, premye aktivite ki fèt anndan vodou a nan aktivite inisyasyon an, ou sipoze ale nan peryòd daprantisaj pou lave tèt ou. Se sa k fè yo montre w tou nan lave tèt ou vin rive konnen tout objè kilti yo, tout manje lwa yo manje, fason pou rantre sou lwa yo. Paske lave tèt la, li pa ka gen ni non vanyan ladan l, li pa ka gen ni marenn, parenn ladan l. Ni tè simityè. Pa gen tè simityè. Tè simityè sa e pou nou ka ba l bwè pou l bay manti. Ni savon lave. 7 kokoye savon lave. Nou mechan anpil. Kote n aprann bagay sa yo? M pa konprann sa. M pa kwè se yon kote nou t al kouche pou yo montre nou sa. L enposib. Li gen fèy espesyal li. Yeah. Duh. Lave tèt 3 jou. Pa yon jou. Non, e pa gen pwoblèm, ou ka lave tèt ou, ou ba yon sèl jou, yon sèl jou li. E pa mwen chache yon pe tè simityè. An ka chache yon pe tè simityè ban mwen, ban mwen yon bout savon avèk 7 kokoye, m lave tèt ou, m ba w sa al lakay ou. Nou konnen bon. Kisa n ap kite pou timoun yo k ap vin demen si Dye ve? Sa yo, sa n ap fè a la? E sa yo n ap kite pou yo? Non, nou dwe kite dinite pou yo, respè, pèsonalite, kwayans, tradisyon, koutim, mœurs. Etanke yon Ayisyen, se sa ki fè moun vin yon pèp. Paske depi ou respekte moun ou ye a, ou dakò ou gon kote ou sòti, ou gon kote ou prale, ou respekte etni ou yo, ou respekte tradisyon ou a tout mœurs ou, kounya ou ap vin respekte tout rityèl ki gen anndan lakou ou ki ka fè w saj. Tout tan w pa konsa, yo rele w chalatan. Lè fini youn nan bagay, ou vle m di w ki pwoblèm ki gen nan lòt pwoblèm ki gen nan vodou an? Mantalite panse ke tout moun ki lan vodou a dwe rich. Depi ou pa rich, ou pa, ou pa, Ebon, si tout moun nan vodou dwe rich, nou ta sipoze fè yon vol de face. Sa vle di Dye n ap sèvi a se yon Dye povrete ki mande nou fò nou pòv pou n al nan syèl la, pandan moun ki lidè yo rich. Dye sa tou, li se yon Dye egoyis. Li se yon Dye ti sousou. Li se yon Dye piyajè. Li se yon Dye kasèt pòch. Li se yon Dye je chèch. Pase depi nou lan Jezi an, yo ka pòv. Depi w lan vodou an, ou dwe rich, sanwont. Bon, kisa lwa fè pou mwen? Lwa pa ban m lajan, lwa pa ban m bòl. Jezi ba w lajan? Kot Jezi? Jezi pa ba w lajan? E pran Jezi pran tout sa w gen. Ou travay di, ou mache ou pote. Epi nou dakò nou esklav, paske nou renmen sa. Malgre gen de lè pastè yo di nou, nou konprann e pa sa nou di pastè yo non. E levanjil la k di sa, kankou pastè a pa janm li levanjil la. Pastè a pran verite, li di sa se verite, nou ènmi avè l. Yo gon pwoblèm avè l. Gen de lè nou mache nou vini, pastè a di konsa, a, si m antre anndan avè nou a m al deplimen nou, levanjil la pa di pou m deplimen. O non pastè pa deplimen m, menm pastè si w pa deplimen m, m p ap beni, devan m pa beni. Sa pou l fè. Ou sonje pastè ki te mennen yo bò lanmè a? Enben wi, li fè tout moun kale dèyè yo, li beni bouda yo. Paske l di w si l pa fè, si l pa fè kabrit pou yo, yo p ap jwenn nèg ki pou marye avè yo. Li kòm beni nou. Epi nou sanwont n al devan lanmè an, wè n al fè l. Nou santi nou fyè. Epi nou, kounye a, lè, konn dènye bagay nou fè lè n al legliz, nou chita fouk nou tou ouvè, pou pè a ka tou wè kijan granmoun nan ye, kòman pou l antre, kòman pou l sòti. Elèn, m tèlman sezi lè w pawòl tè simityè avèk sèt kokoye avèk savon lave sa. Tansyon m tou monte, tèt mwen ap fè m mal. Paske w pa fè nouvèl, mwen m fè nouvèl. E sa k fè nan Danbala m ye. Nou di nou sa, radyo Danbala se 89.9 ki pote emisyon. Ou pa ka pa gen pòt tèt paske si w gen non vanyan fò w gen pòt tèt. Si yo batize w, ou gen marenn parenn, fòk ou gen pòt tèt. Aktivite gogo sa yo, nou fè twòp nan vodou ki pa t janm konsa. Nou panse manti m ap ba nou? Tèt mwen fè mal wi. E fò m di nou, yon ougan ki se yon ougan makaya, ki leve nan yon lakou, kapab lave tèt li. Li pa ka fè linisyasyon, men l ka lave tèt ou. Li trè senp kòm bonjou. Yeah. Senp. Ou lave tèt ou. Pase nou di l senp la pa vle di se yon jou ou fè ni tè simityè ladan l. Ou lave tèt ou, rezon ki fè w lave tèt ou, paske ou gen lwa ki bosal nan tèt ou, ou gen lwa ki monte nan tèt ou ki pa pale. Oubyen, souvan fwa, tèt ou cho, lè espri a fin chwazi w, ou pa konn kisa pou fè, gen moun ki espri chwazi, sentom ou genyen, souvan fwa se pa pa nòmal ak fè sa, ou gen batman kè, ou gen tèt fè mal espesyalman mitan tèt ou, ou gen dèyè kou w, ou gen manb ou ki kraze. Se toujou sa yo ki fè gran Dye a antre nan ou. Il y a pafwa gen moun ki santi ke koulèv la anndan zòrèy li. Paske li tyeke w. Paske Papa Danbala, li sonde kè e ren. E konsa l sèvi avèk ou. Lè w konsa, pou w rafrechi ou menm espesyalman, apre w fin reponn espri a nan liminasyon, wi, epi ou lave tèt ou. 3 jou. Notè simityè. Ou lave tèt ou. Pa gen krich. Pa gen savon lave. Pa gen savon lave, pa gen sèk kokoye, pa gen non vanyan, pa gen batèm, pa gen pot tèt. Non. Pa gen yo vre. Pa gen marenn, parenn. Epi l pa yon sèl jou, 3 jou. Sa vle di nou son moun ki grav. Nou grav epi nou parèt trè egzajere tou, son wonte. Nou ta sipoze chanje fizi nou depòl malgre nou pap chanje. Nou ta dwe gad nan glas malgre nou pa dakò gad nan glas. Nou ta dwe pran konsyans paske nou pa gen konsyans, nou vin pa yon moun tou. Nou ta sipoze reflechi etanke moun, nou pa ka reflechi paske nou pa gen konsyans. Solisyon an, retire nou nan. Ou konnen ki sa k pase tou? Youn nan pwoblèm ki genyen nan vodou an, se paske moun nan, otomatikman l antre nan vodou an, se pou l rich, pou l kase ponyèt moun. Paske lontan, jan n toujou ap di, nou toujou di konsa lontan se moun, e lwa ki te konn chwazi moun, kounye a, 2 pou 5 lan la ye, a son 2 pou 5 lan la ye, lè fini nou pa vle al chache travay nou fè. Non, non, epi, bon, gon pwoblèm la tou, e sa k fè mwen vin renmen, mwen renmen sa n ap fè anpil. E sa k fè m ap pale de nou. Nou fè bèl bagay. Paske m wè 40 moun antre nan Dyèvò, chak moun peye 500 dola. Paske yo lwe peristil la? Paske peristil, yo pa gen adrès. Yo lwe peristil. Peristil la ki lwe a, chak fè chak moun, 40 moun yo oblije met 40 moun anndan Dyèvò. An nou fè 40 fwa 500 pou nou wè. Tande byen, nou pral wè ki kantite kòb ki balanse nan aktivite sa a ki fèt paske peristil la ap lwe pou 5000 dola. Peristil la lwe pou 5000 dola, n ap antre 40 moun nan Dyèvò. Chak a 500 dola. Chak moun a 500 dola. Ok, nou fè 500 time 40, li fè 20,000. 5000 dola pou 5000 dola peristil la ki lwe a. Pou peristil la ki lwe a. Epi 15,000 dola pou yo, pou pòch yo. 15,000 dola ki rete a pou lòt gwoup gang nan ki anndan sosyete vòlè a, paske se yon gwoup gang k ap fonksyone, pou nou separe l. Kounye a sa k pase la? Guess what? Pa ka genyen pake mare. Moun nan pa ka wè sa k ap mare. Li p ap ka wè sa k mare nan pake a. Paske imajine w, pake a, se tout bagay, tout eleman ki konbine nan nati la, ki reprezante chak grenn eleman ki nan vodou a, ki anndan pake a. Men E tout sa yo, yo trè koute. Ou depanse anpil lajan pou fè l. Si w fè l pou 20,000 dola, ou peye peristil la pou 5,000, ret 15,000, fò w separe 15,000 la. Gwoup gang nan fò w travay ansanm avèk li. P ap gen kòb vre. P ap ka gen kòb pou mare pake a. Paske, imajine w byen, nou wè eskòt payèt la ki reprezante anba bila a, tout mouchwa yo vann pou kòb. Bagay, tout twal ki pou mare pake yo, yo vann pou kòb. Plim pan, Li vann pou kòb, paske se sa yo nou ka wè ki deyò a, li vann pou kòb. Bagay pou nou prepare. Pou nou fè pa, pou nou mare pake a. Pou nou mare pake a. Li vann pou kòb. Florida pase sou kont dlo. Wi. Kleren pase sou kont dlo. Fòk ou peye tanbouyè a. Se sa k fè tou, nou oblije bay tanbouyè a son pou 500 dola oubyen pou l ka bat tanbou a gratis pou nou. Men nou bliye tou lè nou fin bay tanbouyè a son an, li pral gangan tou, kounye a nou pap ka monte sou li. E nou pa ka, li pap vin bat tanbou. Li pap vin bat tanbou a gratis. Son sèl fwa l ap bat tanbou a gratis jis pou l ka pran biznis la nan men nou. Pa e sa n ap montre l. Paske se li n ap montre l epi kou lè nou fin nou di m lage w wi al vòlè. Non retire nou la. Moun fatige avè nou retire nou la. Nou fè twòp zak malonèt nan vodou. Epi nou gen ase de nou. E sak tiyem nan anvan yon oh misye gangan entèl, kounya ou pa wont ou monte sou Facebook. M son gwo lwa, m son gwo ougan, ki melem, gwo manbo. Ou son gwo ougan poutèt ou gra. Gen gwo lwa pa gen gwo manbo pa gen gwo. Poutèt ou gra ki fè w gwo manbo ou gwo ougan an, poutèt vant ou sou konn tanbou chawony. Non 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 e pa poutèt sa ougan. Oubyen Poutèt lwa ap sale lwa, soulye w lan pi lwa. Poutèt ou met 10 zone twal sou ou, poutèt sa ou se yon gwo ongan. Ou met sandal a non. Gen gwo pwen. Gen gwo lwa. Pa gen gwo ongan, pa gen gwo manbo. Nope. Gen bon sèvitè. Gen sèvitè ki respekte tèt yo, ki mache nan prensip espri a. E lè sa a, depi w mache nan prensip espri a, tout lòt moun ki vle sonde w, sonde w paske gen gwo lwa. That's right. Lwa a pral kanpe. Depi w konn kòs, ou konn fèy, ou konn dlo, ou konn rasin, ou vin gen dogi. Depi w gen dogi, ou gen gwo pwen. Depi w pa gen sa yo, Yo fè w, ou tonbe. Ou pa ka di m ou se yon gason pou w pran kout mò. Pou pran kout poud. Ou pa pran kout lè. Ou pa ka se yon manbo pou pran kout lè. Epi al kouche kay lòt, epi al kouche kay lòt ougan. E gen de lè nou tèlman deplimen. Se youn nan espri ki gen konpasyon tankou brav, ki pa janm lage k ap kenbe pou nou. Nou oblije kouri al kay yon lòt sè. M gon bagay ki rive m la, m pa konprann. Ou gon jijiri w ap tonbe paske ou pran nan kouran. Mwen wont pou nou. Pandan nou pral kouri kay ougan an, nou pral kote yon ougan makaya oubyen yon mayonbe, menm moun yo nou konn ap pale mal la, yo menm ki pral trete nou. Ougan makaya se pi gwo ougan ki nan bitasyon. Please! Gon lòt pwoblèm ankò. Nou tèlman sòt nan ougan nan manbo, nou tèlman se dlo k mennen nou van pouse nou nan ougan. Pitit nou malad nou pa ka fè leson pou nou konn ki maladi l genyen. Nou mennen l ka yon moun ki se yon asogo menm jan avèk nou. Li rann nou sèvis li pa touche nan men nou. Paske l ap sèvi lwa. Li di nou men ki pwoblèm li genyen, nou al achte bagay pou l fè travay la, n ap toujou pran pòz konnen nou. Pandan l di nou travay la fin fèt, fòk nou met gad sou pitit la, n ap fè postè. Nou gen gon anpil ladan nou menm rive di pa gen gad. Paske nou pa Mwen m konnen yon nèg, m konnen yon mesye ki te gen yon gad sou li, epi gad sa monte l. Wè fri, wè gwo, gwo frizè l genyen kounye a la, mon Dye. La Monique kenbe sa l depatchè l pas Gen moun ki gen gad pilon nan tèt li, w ap pile makaya, nenpòt 7 pilon makaya ap pile sou lestomak li. Yeah. Men pa gen gad. Enben menm jan nou di nou di pa gen lwa tou. So. Papa m te gen yon dam ki te konn fè fritay nan Bienvenue an, yo te vann li nan yon konvre, li vin nan trètman lakay la. Ban m mete yon gad ma e e chanprèl sou li. Epi fi a sot nan pile makaya. Lè nou pile makaya lakay mwen. M pile makaya. E lè w sot nan makaya lakay mwen, a nenpòt sa w rankontre, se kouche atè, ban m pase paske makaya sou mwen. Se rasin ki sou mwen, se kòs ki sou mwen, se fèy ki sou mwen, paske nati la mouri, mwen kouvri a nati la. Se ban m pase! Ban m pase! Al kache pou mwen! Fi a sot nan makaya, li rive l jwenn yon sosyete, sosyete kraze, kondwi l mennen l al lakay li, paske gad li monte l, mennen l al lakay li. Demen si Dye ve sosyete a pral vin pale papa m pou li. Paske l gen granmoun. Mache sou granmoun li pou vin pot granmoun li plent. Granmoun li tou ponyèt li, e konsa l te ye. Granmoun li tou ki son granmoun ki gen ponyèt li di w wi m lage l nan lari a si w kapab avanse sou li. Epi w ap jwenn avè m. Tande granmoun nan te gen ponyèt. Li pa di Se pa moun ki di tout mèt se wa yo, epi tout wa ret Otawa, tout rèn ret Obèkay non. E pa sa non. Se moun ki gen lwa lakay yo. Tout wa rete Otawa. Otawa, Otawa. Oh, epi tout rèn rete? Obèkay. Ok. Tout mèt se wa, tout mèt se wa ki bò? De ki lakèl? Nan ran ou, w al anba nan Jeremi nan Grandans, konvre tout atè a. Ou parèt ou vin chante katamò, yo ba w yon chèz yo fè w chita. E pou tou la. Ou se oungan nan ran w, ou se manbo nan ran w. Ou kwè yo ta prale pou y al di yo se asogwe? An yo fè sa, y ap fè l, y ap fè l. Non, gen anpil ki prale, nou se asongwe. Asongwe. Yo pa di asongwe. Asongwe. M pa konn kote w ap di nou sa. Nou pa di asongwe. M konn poukisa nou panse ke se asongwe yo di an. Paske yo di ason. Paske nou di ason. Nou mete gwe a dèyè l. Paske se asongwe nou ye vre. Zak n ap fè yo se asongwe. E gon bann ki se kanzozo yo kanzozo. Aha. Baby nou ka fè zak kriminèl nan lave tèt nap fè zak sa yo. Bon, pou kòmanse, nou pa ka pale de gad avèk nou, nou pale avèk, nou di diferans antre gad avèk lwa a, pou n montre w ke gad lan avèk lwa yo pa manifeste menm jan. Gad la se yon badigad li ye, li se yon pwotektè. Se a chak fwa w angaje li entèvni. Li entèvni. E konsa li ye. Yon moun fè yon travay, li voye yon bagay dèyè w, gad la kanpe. Li di, bagay sa pap rive sou entèl. Paske mwen la kòm pwoteksyon, li pa gen dwa rive sou li. Epi gad la gen dwa depan de, gad la gen dwa monte moun nan si l fè move rankont nan lari an. Menm yon timoun ou retire dyòk sou li, ou mete gad sou li. Si m konn retire dyòk. E! Gen de jan ou ka retire yon dyòk sou yon timoun. Jiska 3 fason. Si dyòk la, se dyòk manman l avèk papa l, ou fè manman l ak papa l trete dyòk la. Gen dyòk li pran ki se dyòk bouch, ou gen jan pou retire dyòk bouch la sou li. Gen dyòk li pran, se e lougawou ki inoptize l, ou gen jan pou retire dyòk la sou li. Lè fini fò w wè diferans. Lè fini lè timoun nan gen dyòk lan, fò w ka wè l sou son. Ou gen jan pou teste dyòk la sou timoun nan. Gen jan w ap gade timoun nan nan figi l, ou gen tan wè li gen dyòk sou li. E gen remak tou ou pral fè nan timoun nan fason li te ye a, jan l pa ye, ou pral wè ke timoun sa li gen dyòk sou li. E timoun yo souvan fwa genyen ki sote nan dòmi, genyen ki kriye anpil tou. Gen timoun nan ou wè dyòk la nan zye l. Gen timoun nan ou wè dyòk la nan fon l. Gen timoun nan tou otomatikman li pran dyòk, li depafine, li pèdi dlo nan bouch li, li vin pa ka bave. Timoun nan tou pa pran tete. Sa vle di ke fò gen je pou wè yo. Nan tout sin sa yo, gen chak ladan yo ki se yon dyòk. Lè fi yo gen yon tretman diferan. Yo chak yo gen yon dyòk, se yon dyòk. Gen youn ladan yo tou, ou menm ki se lougawou a, m ka chita lakay mwen m fè w vin trete timoun nan ban mwen. Ou oblije vin fè l. Chache gen konesans nan vodou. Sispann pale moun mal, sispann fè zak. Olye se zak malonèt n ap fè, nan monte fim pou nou di moun nan, an ou te vin lakay mwen fòk ou marye ansanm avèk papa ogou, fò w marye avèk Senjak, fò w marye ansanm avèk Danbala, poutèt se bag lò. Fò w marye a Freda, fò w marye avèk Agwe kounye a. Agwe vin alamòd. Ni lasirèn genlè. Ya. Fò n sispann fè sa. Fò nou chache genyen konesans nan vodou. Paske gen maladi yo voye ba nou, nou pran nou met anba pesi lakay nou. Sosyete a antre anba pesi a, li pran ni ou ni maladi a. Yo tou ale avè w. Yup. Nou, lè fini tou moun sa yo p ap pran chans pou yon mal. Yo gen dwa pran, yo gen dwa fè l, menm lè yo konnen yo p ap ka trete moun nan. Lakay mwen lè yo pote yon moun ki malad ban mwen, zèl kat mwen di men tèl ap mouri, m voye w al lopital al mouri. Bay jan. Ou pap mouri anba pesi lakay mwen. Ou pa ka oungan pou maladi mouri anba pesi nou. That's it, you done. Goodbye. Nou genlè panse bay lwa e jwèt. An, mwen kòm nou pran n pou jwèt. E nou mete ladann, sa k pa dwe ladann, nou met ladann, nou ajoute. Antoulèka se sa m t ap di nou, m ba nou ase pou sa, paske m konn kòman n sanwont nou ye. Malgre tout zak n ap fè nan kase ponyèt moun nan vòlè, fè zak malonèt, kounye a nou demaske tout moun konnen nou se chalatan, se yon ekip gang ki nan vodou a, melanje avèk gang ki legliz yo tou, paske ekip gang ki legliz la k ap travay avèk gang ki nan vodou a, lè gang nan vodou a fin piye pitit lwa yo, li voye yo al jwenn lòt gang pwofesyonèl yo ki gen yon lisans pou 50 dola, yo pastè a, epi yo fin avè w nèt. Yeah, paske Se sak fè. Otomatikman, ou moun nan pran, fè yon eksperyans negativ lan lwa. Fò moun sa a se yon moun ki gen tèt anpil pou l pa tonbe anba lòt gang nan, wi, jodi a. Gen moun nan tou, ou konnen gen anpil moun nan vodou ki rekile. Yo pa ni al nan katolik, ni al nan pwotestan, aprè tout sa fè yo di m fon kanpe. Yeah. M kite moun sa yo, yo mèt pran devan, egzèse tout pouvwa yo. Lè espri yo reprann fòs, yo mande m pou m tounen, mwen m pa retounen ankò. Yo jis kanpe y ap obsève. E sa fè gen anpil nan nou, nou tonbe mal. Gen sou pitit lwa nou monte n al fè zak malonèt, nou tonbe mal wi. Ay gen moun ki gen lwa wi. Gen lwa tou. Mwen di nou sa, gen lwa, lwa egziste. Lwa kreye. Lwa fò, lwa pwisan. Lwa pwisan epi yo gen pouvwa. Yo wi. Se pa bagay moun ki di w li se lame selès, lame de Jezikri non. E sa fè, menm jan w ap di konsa, menm moun ki di pa gen gad, gen gad, gen lwa. Pa fè sa. Nou pa ka di sa. Gen lwa, gen gad, gen pwen, gen kondisyon. Chak semèn n ap vin pale avèk nou. Mwen m pa ta gen anyen pou m di avèk nou si nou te aprann vre. E nou wè chak pye bwa ki nan nati la, yo kreye pou yon bagay e yo la pou yon tip de maladi. Epi yo gen non yo tou. Nan vodou a. Yo gen non yo tou. Se sa k fè, lè w se yon inisye, ou sipoze konnen non tout fèy yo. Yon seri de fèy fò konn non yo. Gen lè ou al kase fèy la, fòk ou sekwe l pou leve l nan dòmi pou di entèl, mwen vin chèche w pou al fè tèl bagay, e fò w ka di l eskize tou dèske m leve w nan lè sa a. Gad machwè m. M wont pou nou wi. Fòk ou konnen kijan pou di sa. Paske zak malonèt nou fè yo, aktivite nou fè yo tèlman fè moun mal avèk jan nou konpòte kò nou. Ban m di nou, nou te ka fache wi, men pandan n ap pran konsyans de tèt nou, an nou di, poukisa Elèn avèk Kali gen avè m? Èske yo konnen m? Non. Èske m te pran bagay ki pa pou yo? Non. Èske yo kraze biznis nan men m? Wi, yo kraze biznis nan men m. Poukisa yo kraze biznis nan men m? Paske m ap fè zak malonèt. Zak o! Poukisa m fè zak malonèt? Paske m s on sanwont. Paske m s on chalatan. Poukisa w konsidere m kòm yon sanwont? Paske m s on chalatan, je m chèch, mwen fè zak, m fè aktivite ke m pa konnen. E lè w fè yo a, ou konnen se zak w ap fè, ou kontinye fè yo, ou pa janm chanje. Chak moun ki vin lakay nou, nenpòt pwoblèm moun nan genyen, li vin kote nou paske li bezwen fè yon liminasyon pou l antre an kontak avèk espri l, nou di l, lwa a di l pou l pran sa. E tandike li pa t janm yon fwa dòmi. Pa t janm fè rèv la. M gen yon moun ki te vin jwenn mwen lakay mwen. Yo mennen l nan dèvò deja wi. Yo brile l, yo flanbe l, yo deplimen l, yo fin avèk li deja. Li tèlman pa kwè nan travay yo mennen l nan, li jete lakou l, li jete tout bagay li. Paske lè yo t ap mennen l sou lèli a, madanm ougan an te malad, li mennen l al lopital, li kite lèli a pou yon lòt jou. Èske w konprann sa m di la? Kounye la. Wi, wi, wi. Kijan w kite l? Li ta pral nan lèlye a, li t ap mennen l nan lèlye jedi. Ou konprann? Jedi li ta pral nan lèlye. Madanm ougan an te malad, li kite lèlye a, li mennen l yon lòt jou. Li pa ka mennen l jou sa, li te mennen madanm li al lopital, li konprann, li reantre anndan avèk li, li mete l epi li retounen. Kounye la, nan lè l vin soti nan lèlye, yo mande l kisa l ap manje. Li di ki vyann l ap manje, yo voye achte manje pou li, pote pou li anndan dyaba paske vyann sa l ta manje. Li rilakse, li te di met yon ti piman pou li. Yo met ti piman. Oh, m pa ka. Retire nou nan vodou. Retire nou la, retire nou. Ok. Ban m wè si w konprann sa w di a. Li ta pral lèlye. Madanm ougan malad. Li kite lèlye a pou lòt jou. So sa vle di kanzo a sòti, kounye a la lè kanzo a fin sòti, yo reantre l anndan an. Apre l refè l pou li. Li refè. Yo ba l manje jiskaske m ap foute dispoze sou kò. Si w wè, Ok, mèsi si w wè moun gen dwa gen lwa. Nou genyen. Li abiye. Sa pa ka anyen. Ki bon. Chak tan w vini w ban mwen pawòl. Si w wè moun, mwen jan m ap di w yo la, se bagay m ap viv, mwen konnen moun. Kounye a lè zòt lòt jèvwa yo, lè yo antre lan jèvwa. Li yo mande l sa l ap manje. Li bay manje, li bay yon ti piman. Avèk yon ti piman. Bon m fout nou fout genyen. Bon sa chak jou m tande yon bagay aah non Mete nou atè nou malfektè. Wè wè nou mechan. Bon m ba nou lage bon m fini avèk nou wi oh baby nou ka oh bon m pa konn sa M konn wè kote yo retire moun nan nan djèvò l al fè fè laplas li fè l antre anndan anvan jou dimanch maten an. Sa vle di gon pil pawòl ou pa konnen. Si w wè moun nan ap soti nan djèvò Yo fè l rantre anndan l al met laplas deyò l anvaloure anvaloure lè l fini li remonte kolye sou li yo mete l deyò sa vle di l poko deyò menm tout lè l t ap fè laplas la li poko sot deyò. M te wè sa te pase m te wè se yon bagay ki bizò bon sa nou genyen m ba nou legen wi ooh nou genyen bravo pou nou. Nou mennen moun nan sou lè l ye lè l poko fè l bay yon bèf paske fanmi n te dwe. Tèt mwen fè mal. Wè. Sa papa loko. Papa loko mande l yon bèf pase fanmi l te dwe bèf papa loko bèf la. Nou te manje. Alò se men nou pa ka achte bèf men n ap fè moun peye pou bèf pou nou. Nou pa manke, nou pa manke. Mwen kòm bèbè. M kòm sezi. Ba nou legen. Sa pi rèd. Si ke nou ka fè. Lè lye gogo. Lè lye channmas kote moun al bwè krèm ki m savon tout la sèl jounen sa. Mwen m vin pa jwenn anyen pou m di avèk nou ankò paske. Genlè fò m ta chèche yon pran sila Sa m ta di nou an l ap depase paske m pa ka nan rezo sosyo pou m pale konsa. Ayayay! Mwen tèlman sezi. Ou konnen tansyon m monte, wè m ap swe. M pral pran yon grenn tansyon paske nou mechan twòp. Papa Loko fin fè sa ou wè l fè a. Ooh! Mete nou atè. Mete nou atè. Nou pa ta ka di pa gen. Nou pa ka di gen pa gen lwa. Nou di mèsi avèk tout moun ki t ap tande vye paske m yon ti jan fatige avèk nou. Mwen di mèsi avèk tout moun ki t ap tande emisyon an, moun ki t ap swiv videyo yo. Nou di nou kontinye tande emisyon yo paske wòl nou se dekòtike vodou pou nou epi wòl nou se pote verite nan zòrèy nou fas avèk chalatan sanwont ki antre nan vodou vin fè zak malonèt ki pa t janm yon fwa egziste nan lakou a. Tout sa k fèt nan lakou a sipoze tradisyonèl e li sipoze fèt sou kontak avèk kòmand espri yo. Epi nou di mèsi tou avèk tout moun ki pataje emisyon yo. Nou di mèsi avèk tout moun ki aprann de nou pandan nou menm nou aprann de yo tou. Paske nan chak imèl nou jwenn, nou jwenn konsepsyon avèk jan moun yo konprann bagay yo, kijan travay la rive sou yo. Nou di nou tape 89.9 ki se Radyo Danbala, chak jou ki sou Facebook, kote n ap tande travay lwa yo pou nou patisipe nan di sa nou konprann, jan nou wè bagay yo, jan nou ta renmen travay yo vini. Trè pwochènman nou pral vini avèk Radyo Tele Danbala. Nou gentan gen liv nou ki se Laverite sou Vodou, epi n ap tann liv la jan l ap avanse pou nou vin a vèsyon fransè a. Nou di tout moun abobo, afoutayi, awochènago, nou renmen nou, tchaw, n ale, n ap tounen pou yon lòt emisyon, se te sèvitè nou, Manbo Elèn. E fò m di nou tou, lòt semèn si Dye ve, Nono ap mache, l ap vin pale avèk nou. Nou konnen l alèji avèk anpil moun. Nono ap la. E nou vin di konsa ke n ap kreye yon fowòm, yon fwa pa mwa pou nou pale de truth about vodou, pou nou pale, paske gen moun ki gen dwa gen kesyon, ki pa konprann yon seri de bagay. E si ke nou ta gen nenpòt kesyon, nou ka voye yon email ba nou, se ksavvodou@gmail.com, Kasavvodou Facebook, Kasavvodou YouTube, kote w ap gade nou an, Radio Danbala FM Facebook, radiodambalafm.com. Ay! Yibobo, a la pwochèn!